Nan videyo jodi a, m pral montre w kòman w kapab rekipere kont Instagram ou an ke yo te pirate a. Ebyen, se trè fasil paske lè w t ap kreye kont Instagram ou an, gen de enfòmasyon ou te mete pral pèmèt ou rekipere kont Instagram nan. E lè w te gen kont lan tou, lè kont lan te pou ou a, lè avan yo te pirate l lan, gen de piblikasyon w te konn fè sou li tou, sa pral pèmèt ou rekipere kont Instagram. Byen fasil, men se jis aprè sa. Salut tout moun, byenveni sou chanèl Konsavé Tech la si w ta nouvo, e si w ta nouvo tou n ap mande w pou abòne. Kòm m te deja di n deja, nan videyo jodi a m pral montre w kòman w kapab rekipere yon kont Instagram ke yo te pirate. Jis avan n kòmanse, m ap pwofite okazyon sa pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la, e ou menm ki potko fè sa, n ap mande w fè sa kounya. Ou fin fè sa? Ebyen, ale. Pou n fè sa, nou prale sou Instagram. Ok, l ap vin parèt konsa. Paske sa se sifas lan. Sifas, lè sifas la vin parèt konsa, si w vle chanje lang lan, w ap klike anlè a. W ap kapab chanje baze pa m pa w la gen dwa an anglè, men pa m nan tou an fransè, n ap tou kite l an fransè la. M p ap bezwen menm chanje l. Ok, si lè vin parèt konsa, lè w t ap kreye kont Instagram ou an, gen de enfòmasyon ke w te met ladan. Se enfòmasyon sa yo ki pral pèmèt ou rekipere kont lan tou. E gen de, e lè w t ap ba li tou, lè w te gen kont lan tou, lè kont lan avan yo te pirate kont lan, gen de foto ke w te gen sou, ou te, ke w te konn pibliye, se atravè foto sa yo pral pèmèt ou rekipere kont Instagram nan. Pou n fè sa, la ou pa konn anyen de li, w ap klike sou obtenez de l'aide pour vous connecter. Ok, la, l ap vin parèt konsa. Pa w la gen dwa pa parèt konsa, paske menm m te gen kont mwen an, si m fè swivan, m ap tou konekte avèk kont mwen an. Nan ki gen anba toujou nan besoin de l'aide supplémentaire. Ok, l ap vin parèt konsa, n ap di konsa, essayez d'une autre façon. Si m fè swivan, m ap tou konekte avèk kont pa m nan. Men m al montre n kòman w kapab rekipere yon kont. N ap klike sou essayez d'une autre façon. Ok, lè vin parèt konsa, w ap wè plizyè opsyon. Premye a yo di, pourquoi ne vous pouvez pas accéder à votre compte? Ou gen dwa, sa se yo mande w kijan w fè w p ap ka aksede avè l. Ou gen dwa di mwen bliye, ou gen dwa oubliye kont Instagram ou an, men sa ki plis preokipe n, se ke kont nou an, lè n ap klike sou mon compte a été piraté, n ap koche mon compte a été piraté an, epi n ap fè swivan. Ok. Lè vin pa, l ap vin parèt konsa. Si w te gen foto sou kont lan, w ap klike sou wi a. Si w pa t gen foto ditou, w ap klike sou non. W ap di oui, j'ai une photo de moi sur mon compte. Oubyen si w pa t gen dwa di non, je n'ai pas de photo de moi sur mon compte. Men m te gen, pa egzanp, ann pran, ou pa, ou gen yon kont Instagram, se nòmal w ap gen foto sou li, n ap klike, n ap pran oui, j'ai une photo de moi sur mon compte, n ap klike, n ap fè swivan. Si w pa genyen tou, se pa lapèn, ou gen dwa mete kont, ou gen dwa mete non, ou gen dwa mete non ou pa t genyen, si w pa t genyen tou. Kounye a, ou pral kontinye avèk yon adrès imel. Ou menm gen dwa itilize pa m nan, conseil avec tic. Ça me plaît beaucoup. Epi n ap klike sou envoyer. Kounye a yo di konsa, envoi le code peut prendre quelques minutes. Kounye a yo pral voye kòd la ba ou sou email ke yo te, ou sot mete talè a. Sa vle email lan, fòk ou mete yon email ke yo kapab kontakte avè w. Bon, m pa fin rasire w a 100% ke w ap rekipere kont lan, men gen moun ki te gen nan pwoblèm nan, mwen itilize metòd sa, li bon. Gen tou ki itilize, mwen itilize metòd sa tou, li pa bon. Dakò? Men email sa w pral mete a, fòk ou si ke email sa an fonksyon, ou kapab resevwa kòd lan, kòd kont ou an ke pral voye ba ou a. Epi tou, email sa w pral mete a, fòk se email sa ke w te kreye, ke w te fè kont Instagram ou an. Dakò? Ebyen se la nou met fen nan videyo a, n ap di w mèsi dèske w te gad videyo a jiska lafen. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou nan seksyon kòmantè a. Di kisa w te panse de videyo a, kisa w pa konprann tou, n ap reponn ou nan yon kòmantè. Pa bliye abòne avèk chanèl la tou pou w ka jwenn plis videyo. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo.